moun k ap tande yo, moun k ap koute yo. Men sitou, m espere nou jwenn yon bagay ki pou pèmèt nou fè transfòmasyon pou nou menm. Pèsonn pa ka chanje w, ou pa bezwen pè. Se ou sèl ki ka chanje tèt ou. N'est-ce pas là l'essentiel? Ou menm sèl ki ka fè travay sa. Nou ka ba w lenstriksyon, nou ka ba w enfòmasyon, men afè chanjman pou mete Ayiti nan plas li a, afè elimine fatra k ap barikade verite anndan sèvo w, se ou menm sèl. Men m konnen w kapab. Papa w te fè l, Desalin te fè l, Kapwa te fè l, Marie Claire Heureuse te fè l, Marie Jeanne te fè l, ou plen ras ou ak jenerasyon ki fè l deja. Ou kapab. Li pa konplike non. Pran san w. Medite, mete w an silans, fè transfòmasyon an, y a sezi! Pòte w byen. N ap tann ou 20 septanm nan Vilaj Tepla.